Pa dekouraje nan lavi la. Kenpòt moman sa k rive w, sa k pase, se sipòte. Chante. Ansanm, nou te konn ap byen mennen. Ou te di m se. Ja. Ja, ou satisfè? Waw! Mwen pa pral dòmi ak kè kontan m retounen nan mari m. Ok, pa gen pwoblèm. Ebyen ok, ale dòmi, li pral kouche sou nou aswè a. Men Ja, kòm se ou m t ap swiv, m retounen. Dakò, Billy. Bay la kò, m ap vini demen souple. Ok, cheri. Ok. Kounye a la, fò m bay ti dam sa chak grenn bon sou pye li. N ap pral mete l pi sexy, n ap pral bay ti mache ankò, kounye a li mari yon pla men nou pran. Hehey! Gade Billy, m di Billy fè yon ti bo pou l kouri fè l. M di Billy ban m yon ti kale, wi manman, bon nèg la swa. Men sa Billy te panse? Billy pran m pou egare. Heheheh! Mwen menm Vanessa! Billy pran m pou makak. Ou wè Billy, m nan bouda w pou leson. M gen videyo sou laptop mwen, mwen gen sou telefòn ti frè m nan, mwen gen sou lòt telefòn zanmi m nan ankò. Sa m gentan devlope, met anba matla m pa pale. Lè Billy marye avè m, mete m anndan kay nou, m ap viv andan l, elimine tout foto sa yo. Ebyen Vanessa ap di l ap pran Billy nan men m. Kote l ap pase? Sèjousi, jan m wè gason yo visye, fanm nan pote kè yo. Vanessa pa menm gon goud nan bouda l, li bezwen jere Billy. M sot achte bèl djakèt sa pou li la. M tèlman renmen nèg la, m achte yon chapo. Men nan tèt mwen m pote l pou li. Sa Vanessa gen pou l ofri moun? Waw. Ti cheri kòman w ye? Mwen anfòm, e ou menm? Mwen byen avèk Bondye, e ou menm? Ou anfòm? Mwen trè byen. Bon, byen prese la menm jan an, men si m pa konn wè pase la, bon, jodi a m pa konn ki jan pou ye la. Mwen pran zanmi m prale, e ou menm? Bon, m la nan wout la, wè sa m vle di la, m stop mwen. Bon, m ap pran tou la, anwo, tou anba. Mwen byen anfòm wi. Byen mèsi. E ou menm tou? M swete bòn chans pou ou. Mèsi. M swete fò w pa bliye. E a vre? M pa chanje non. Ah, ou sonje, ou pa bon, ou konnen. M pa chanje. Ou konnen de kisa nou toujou nou t ap pale lè w te di wè sa w te di an. M pa sonje. M toujou pale pi anpil paske m. Ou te gon nimewo telefòn ou t ap just ban m. Kèk fous. Billy pran m pou makak. Billy fè m elimine videyo. Li di m l ap vin wè m. M envite l lakay mwen, fè m achte chanpay, achte rezen, achte ti pòm. Li pa vini, Billy ap remèt mwen kòb sa. Pou Billy pran m pou egare. E si m te elimine foto sa Jezi? E si m te elimine l? Konnen m t ap pèdi, m t ap pèdi, m pa t ap gen nèg la e m pa t ap gen okenn prèv pou m fè yo arete Billy. M pral chèche l nan tout lari la, fò m jwenn a Billy. M konn poukisa li pa vin lakay mwen. Se tchin l ap pran tèt li, l ap jwenn avè m. M pa konn poukisa Billy fè sa menm. Waw, m santi m tris. E m pa konn nimewo li m ta rele l pou m fè ti pale avè l. Se sa k fèt mwen wi. Lè w ap byen pale nèg la bo ti gason. E lakay Billy m pa konnen. Kòm m te di vin lakay mwen li pa vini, m ta pral lakay li pou m konn ki pwoblèm li genyen. E nimewo telefòn nou an ou t ap ban m lan, genlè m bliye, wè sa m vle di lan. An vrèman. M bliye sa wi. Epi tou, kòm nou toujou la, m gentan ba ou. Men, ou pa bay manti non. M pa ba ou manti non, nou toujou la. Ok, m ta swete sa. M ap sèlman rete non, m pral koute yon zanmi m. Ok, yon lòt fwa ankò? Yon lòt fwa cheri. Ok. Sa m ta fè la? E fò m pran Billy pou m ti bo avè l. Bonswa. Oh, konn verite a cheri, sa sa mwen. Yeah. Ou bèl. Ou bèl kreyati, cheri. Ou gen bagay nan je w. Mwen pa nan je m. Sa mwen avèk, si ou pa nan je m. Ou gen lè Billy. Non, men, bon gason tankou m, pi bon gason ke Billy. Mwen abiye. Sou fòm ou. Billy, ou vin pale mal avè m la? Rann mwen sèvis, fè mwen talon pye w. Se vre. Fè mwen talon pye w. Pa gen pwoblèm. Nan pwoblèm pran ladan. Depi m pran yon grenn soulye mesye, de fanm. E pwoblèm ki vin pase la, bon sa k te pran m pou fè mete m nan koulè bagay sa menm? 20 000 dola m tande poutan m ap pase mizè pou yon fi. Poutèt li menm wi, lage tèt mwen nan bagay sa. Kounye a gade m pa jwenn 20 000 dola, danje pran kòb li pa ban mwen, li tiye pitit moun yo sou kont mwen. Kounye a, lè m tounen m pale ansanm avèk ak Vanessa li pase. Kòman sa? Di m non kòman. Ou konnen. Ou te avanse. Ou gen dwa pale de Vanessa. Sa vle di ou nan Vanessa sa toujou? Non, m pa nan Vanessa non, se paske tankou pou sa m wè l fè lòt jou a la m santi li deranje m. Ou genlè panse ou pral kite m pou Vanessa. Ou menm mwen m pa konprann ou twòp. Kòman ou vin avè m sa yo a sa menm? Bon, m te dwe plonmen non Vanessa cheri ou konnen m pa ka pa salye w. Kòman w ye? Konsa ou konnen. Mwen fè bèl konsa pou mwen. Bon, m t ap vin rankontre w pou m pa bèl. Bèl ti chapo. Chapo sa, si m ba w istwa chapo sa. M pa konprann mwen sa bay gason nan moun bay sa ou di m sa. Bagay ou pa ka imajine, ou renmen chapo a? Anpil. Chapo sa, m tèlman renmen l, m wè l sanble avè w pou m pwouve w ke m renmen w, m pote l nan tèt mwen pou ou. Se vre cheri. Kado m achte pou ou, m pote l nan tèt mwen. Ban m wè si l ap fè m byen. L ap fè m byen. Waw, cute. Epi ankò, m pote djakèt sa fò w kado. M pa ka bliye w vre cheri, m pa ka bliye w. Sa bèl. Mwen te konn mezi. Oh, pou m ta gon nèg m pa konn mezi li, m pa konn sa m vle. Fè mwen talon pou yo. Pou moun pou Billy menm. Ale, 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 ale. An pale mal a Billy. Wè w ap wè Willy ap byen pase la. Kounye a ou. Bon m di w, lòt jou m wè Billy ap byen pase la sou lakou dam la lòt jou. Ah, pa ka fè m kriye, ok? Wè w ap wè Billy. Billy se nèg prefere men nèg viv. Se vre. Anben ki lè l ale paske w pa t konn jan pou jere l. Ah, anben vini m ap jere w nan plas la. Hein? Ah, djanm pa bezwen kòb. Hey! Ban m di w. Bon, al menm bon tap tomat. M kraze lestomak mwen lè m ta reponn nèg tebe nan menm. Ou wè tomat sa pa fin kraze cheri. Kout pwen kout pwen pa menm k ap fin avè l non. Bon, Jess, lè m ba w vag ou kriye, ou kriye pou Billy. Jess, jan m wè Billy la, ou konn gason, gason pa janm gen mèt. Ou wè sa m di w la? Li toujou bezwen fanm ki pou byen kote li. Depi w wè yon fanm ap. Ale, ale, payaya! Ok, ok, pou wè Billy ap byen pase. E Billy k ap mete m nan tout bèl sa yo la. Billy ap fè konsa avè m. Ou wè fò m met Billy chita pou m pale li byen kiyès ki Vanessa. Sa k ap fèt madanm? An kòman w ye manman? Bon, m la e ou menm? M la m poze m. W ap fè sa ki bon. Ou konnen. Ou vrèman bèl wi. Mwen mete m sexy pou Billy. Waw. Tèt chaje. Kounya sa w t ap chèche w jwenn li? Ah mwen tounen a nèg mwen. An pla men Billy ye. M ap dodine Billy. M ap tou jere sa. Ou kwè sa? M La sitou pa ban m manti. Men fò toujou bay Billy kèk ti kòl, paske m wè Billy yon ti jan ap ale, l ap vini. Ou pa bezwen pè, Billy ap vin sou ou. L ap vin sou ou. Ou pa bezwen pè. M ap jere sa. M ap jere tout bagay. Men atansyon, wè kijan m ap fè tout eksè pou jwenn Billy. Paske Billy pale m anpil de lòt dam nan. Kijan dam nan trete l, kijan l ap viv avè l. M ta swete si Billy tounen sou do pye w pou jere l pi byen ke dam nan. Pou l pa pale de dam nan ankò. Billy ap ale. An palan de sa, tout dosye pa m nan. Tout m ap jere l pou sa Billy vin fèt. Ah bon? Bay malè. Ou konn sa m gen avè l la, ou wè manman m ap swe. Sa w gen? Men m te gen yon randevou avè l, m voule al lakay mwen, m fè m achte rozi, fè m achte ti pòm, m gaspiye kòb mwen achte chanpany. Li pa vini? Billy pa vini. Men li ka gen kèk bagay tou k fè l pa vini. M pa rete kwè li pa ta twò manti pou pa t vin kote w. Paske pou jan m pale avè l, ou konnen Billy se yon moun ki zanmi m, zanmi m, zanmi m anpil. M te toujou di w sa. Nenpòt sa m di l, li tande m. L ap vin kote w. Ou konn pwoblèm Billy, ou di pwoblèm Billy, se ke Billy, dam nan genlè gen mwayen ap ede Billy, konn se zanmi dam nan ye, li konn tout afè l. Men pa de sa, fò m ba w. Ou maltrete Billy anpil wi. M pa maltrete Billy ok, Billy ban m manti. Padon, Billy te di m cheri ou konnen m pa gen, n ap viv yon ti vi, m pa konprann Billy. Billy ban m manti kòman ou ta vle m pa maltrete l. Ou di m w ap pote kòb ban mwen pou m al peye ou pa pote kòb la. Ok ok. Tout bagay ap rezoud. Kounya m pral ansanm avè Billy, fò m wè Billy. Sa pa voye kote w. Pale avè l pou m jere sa. Kilè ou gen panse pou fèt pa m nan? M vle mennen w lakay yon manbo. Men w pa pran manbo anfas. Paske m pa vle pou Billy konnen si m ap fè yon lòt trik paske a chak fwa m pale ak Billy de afè pitit mwen an, li santi l gen pwoblèm, li pa vle pou m sòti. Men bon m di w, bon m di w. Si Billy se bon zanmi w, w ap sòti. Li pa vle pou w sòti. Vanessa ou ka tande m. Mwen di w li pa vle kite m sòti al kay gangan pou konn kòman pitit mwen fè m. Kòm m gon kote m ap mennen w, ok? M gon kote m ap mennen w, m ap mennen w yon kote. Ou pa pran manbo a fas pou fas, men w ap tande vwa sa k ap pase a, ok? Pa gen pwoblèm. Lè m fin mennen w la, si ou wè ou pa jwenn verite a la, chans, e, yon ti konsèy ke m ka ba ou, konvèti. Kòman w di la Vanessa? M ap mennen w yon kote. Si w pa jwenn verite a la, yon ti konsèy m ap ba ou se konvèti. Si w pa jwenn verite a? Paske ou wè kote m ap mennen w la? Ou gentan konnen kote m prale a m p ap jwenn verite. Se yon bagay li mèt se te ti bag sa w te pèdi nan fon lamè. Li pral rale l ap di w wi tèl kote la. Ok? M ta swete sa. Kote m ap mennen w la. M ta swete sa ebyen m ap tann ou epi mwen menm m pral chèche wè Billy depi m wè l m ap tou pale avè l pou ou. Piga w di Billy w ap sòti avè m non. Oh! Pase n ap sòti. N ap sòti nou de, Billy pa konn bagay konsa. Epi mete dosye pa m nan tèt ou. E kote m ap mennen w lan fò w gen kòb nan men w, se avèk kòb ameriken. Pa nou cheri, sa pa chè pou mwen. Ok, n ap pale mwen. Ya. Ay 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 Momo. Ki ap fè bal? Mwen renmen Billy m pa pa vini Billy. M pa ta bay Billy ti pweson, m ap fè ti kapris. Tout tan Billy poko mete lang li nan lanbi a, m pa kwè m ap lage Billy nan lari konsa. Si Billy pa vle retounen avè m tout bon vre, m ap avili l, ban m lage pye m. Byen chita. Bon, Vanessa pèdi m nèt. M ta swete w kenbe mo. Ah, ou konnen cheri, bon, Paske m wè Vanessa, bon konn kiyès m ye deja. Vanessa sa se sèl sou. Pwoblèm ki genyen an, m konnen Vanessa t ap ban m anpil pwoblèm. Se vre, se paske m pa t gen mwayen, e m pa ta vle tou pou ta di konsa se paske w ap dekè m bagay sa yo, w ap ban m ti kòb, w ap abiye m, pou di poutèt sa ke m renmen w. Mwen pa pou sa ke m renmen w. Sa vle di, espesyal, mwen se yon moun ki toujou vle pou m gon moun nan vi m pou m viv. Paske m pa ka fè tout tan m ap mache nan lari, chèche fwi, bagay sa yo. Se laj k ap antre. Ou konprann? Sa vle di ke lè m vin wè w ansanm ak Vanessa, se pa paske m pa t renmen w, se pa paske m pa t wè nan ou, men se paske ou konnen Vanessa m wè w avè l zanmi anpil e m te pè. M te panse se yon plan. M te panse se yon plan Vanessa avè pou li fè pou l ka wè si m renmen w tout bon. Si w renmen l. Si m renmen l tout bon. Kounye a apre sa m pè. Ebyen se li ki pa t renmen w cheri. Sa w ap fè? Sa m gen pou m fè kounye a la, bon. Kòm nou te gen pou n soti bagay sa yo, bon. Lòlòj ou vire. Cheri.